Hi guys, bonjou bonswa, byenvini chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m prezante nou yon aplikasyon w ap ka fè mizik byen fasil sou telefòn ou. Se kòmsi ou ta ale nan estidyo. W ap ka mete vwa epi mikse l. Avan tou, se premye fwa w tonbe chanèl la, pa bliye abòne, kòmante pou ka ankouraje travay la. Nou pral antre nan sijè prensipal la. Jan ke w ap gade l la la, sa se aplikasyon an. Se konsa aplikasyon an prezante lè w ouvè li. BandLab. Kounye a la, w ap bezwen pou enskri sou li, w ap bezwen kont Gmail. Konsa tou ou ka enskri avèk kont Facebook ou genyen an. M klike sou Gmail, sou Google la. Aprè sa, l ap voye mwen sou kont Gmail m gen sou telefòn nan. Jan ke w ap gade a la, sa se kont Gmail m gen sou telefòn nan. M ap klike menm sou li pou m chwazi pou m ka enskri. Lè w fin enskri, l ap mande pou mete yon username. M ap mete yon username sou li, aprè sa m klike sou next. Lè w rive la ankò, y ap mande w kisa w pral fè sou li, èske se keyboardist ou ye oubyen vokalis, w ap mete sa w ap fè sou li a. Epi w klike sou next lè w fini. Apre sa ankò y ap mande kisa w ap fè, èske se rap, gen hip hop, w ap chwazi kisa w ap fè a ou menm. Si se jazz ou, si se trap ou fè, afro, kèlkeswa sa w fè a w ap chwazi. Apre sa next. Epi aplikasyon an ouvri. Lè aplikasyon an ouvri, se konsa sifas la prezante. Jan ke w ap gade a la. Aplikasyon ou ka fè yon pakèt bagay sou li. Gen moun ki fè mizik la k poste l. Konsa tou gen beatmaker ki fè beat. Yo mete yo sou aplikasyon ou ka patisipe nan challenge yo. Sa k pi enterese pou nou menm se ti bouton plis wouj la ou wè la. W ap klike sou ti bouton an. Epi l ap voye w sou paj sa. Lè w rive la, se anlè a w ap gade, ou ka klike sou li pou ajoute beat ou. Konsa tou, ou ka klike sou pral mete vwa pou mete vwa. Mwen menm, mwen klike sou Open Studio. Lè w klike sou Open Studio, apre sa ou pral chwazi kisa w ap mete. M pral dèyè beat. M pral dèyè beat la anvan. M ap klike anba la pou m al chèche beat la sou telefòn mwen an. Sa se beat la, m klike sou li. Apre sa, beat la pral moute. M ap tann li moute. Jan ke w ka wè a la, beat la fin moute, kounye a w ap bezwen yon kas. Si w pa gen kas, ou p ap ka fè l paske fò w gen kas. M gentan bloke kas la kounye a. M bloke kas la, e sa k fè li ban m pase. W ap bezwen yon kas pou ka mete vwa sou li. Kounye a la, m pral klike sou vwa. Lè m fin met kas la, m klike sou ti plis la pou m ajoute vwa. La m klike sou vwa la, kounye a m pral ka anrejistre. Kote w wè kas la blan, w ap klike sou li, paske si w pa klike sou li, kas la, w ap tande sa w ap anrejistre ap fè bri, w ap tande vwa w k ap anrejistre nan kas la, l p ap bon. W ap klike sou li pou deseleksyone kas la. Ti sin kas la wè k blanch la, w ap klike sou li, la l bon. Pou pa tande vwa. Apre sa, w ap klike sou, si w bezwen al bay vwa w pou vwa w soti byen, ou ka ba l kèk nòt pou vwa w ka soti byen. Nou pral kòmanse anrejistre sou li. Pou anrejistre, w sèlman klike sou sa. Apre sa, ti bouton, gwo bouton wouj ou wè k nan mitan an, se li menm w ap klike sou li pou ka play li. La, m kòmanse ap anrejistre. M pa ka, nou p ap ka tande sa m ap anrejistre a, e lè m fini nan, n ap ka tande l paske ou konnen se sou telefòn nan m fè videyo a. Son an pa soti. M ap anrejistre la. W ap bezwen yon bon kas. Kas mwen pa vrèman bon piske se yon esè m ap fè ki fè m mete kas sa. Yon gwo kas m konn anrejistre sou li a, li gate, m gen pou m al achte yon lòt. M ap anrejistre la sou li. Se pa anrejistre, si ou anrejistre yon bagay li pa bay byen, ou ka siprime l pou refè l ankò. Se byen fasil pou fè sa. Men ni fason ke w ap gade a la, m pral play li ba w wè. Malgre kas la pa bon, men kote w ap anrejistre a bat pou pa gen anpil bri. M pral ba nou tande l la. Malgre kas la pa bon. Lè w lwen, pouki chak fwa kè m bat se non li site? Sou ou tèlman enpòtan, pou mwen s on nesesite. Chak choz gen yon fen, men lanmou m pou ou pap janm chanje. Gen sa k ap bay tripotay, yo ta renmen wè nou kite. Tout fi m wè nan tèt mwen, se ak ou pou yo ta sanble. Se pa yon ilizyon, men se paske se ou kè m vle. Yo panse m fou, paske mwen renmen w san mezire. Se fason sa pou mete vwa sou aplikasyon an, se trè fasil pou mete vwa sou aplikasyon sa. Si tankou ou ta bezwen konn kòman pou ka mikse sou li, wa fè m konn sa nan kòmantè a. M ap fè yon lòt videyo pou m ka montre nou kòman pou nou mikse vwa sou li. Jan w ap tande vwa la, li pa mikse. M ap fè yon lòt videyo pou m ka montre nou kòman pou nou mikse vwa sou li. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a. Si w potko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la pou nou ka pote plis videyo pou ou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.